E lè yo te mete manje a nan chanm lò avèk tout pwason an, Jimmy Danger te vòlè pwason an. Ebyen, Jimmy Danger te oblije plimen masisi a pou li te kapab rete kay So a. E nou salye laprès pale, ekrit ak televize. E jodi a la, e nou voye senpati nou tou bay tout moun e ki pèdi e lavi yo nan fiziyad ki fèt an Dèlma 32. E an pasan, jodi a la nou gon gran dosye nou vin pale. E nou vin gon moun nan Echinmala la tout tan. E sou lèzond k ap denigre moun e k ap pede pale sou tout moun ki nan Echinmay la, ki se Jimmy Danger. Ebyen, anvan nou te vin sou dosye Jimmy Danger a, nou te oblije al mennen ankèt apwofondi pou nou konn kiyès e ki Jimmy Danger a. Ebyen, kiyès ki Jimmy Danger? Jimmy Danger, ou wè k ap pran pòz malfektè a, Jimmy Danger pa malfektè vre. Jimmy Danger se yon ansyen onsi e kay Sò Ann ki t ap resevwa moun chak lè moun vin fè tretman kay Sò Ann. Jimmy Danger e sa k fè Sò Ann te mete Jimmy Danger deyò se paske nou konnen kòm e dabitid nan kilti ayisyèn nan e lè y ap fè e Manje lwa lè y ap resevwa dam sa k rele Èzili Freda a, yo toujou gen yon preparasyon e prason gwo sèl yo fè pou Freda. Ebyen, finalman menm, e lè yo te mete manje a nan chanm lò avèk tout pwason an, Jimmy Danger te vòlè pwason an. Pandan Jimmy Danger te vòlè pwason e gwo sèl la, ebyen, te gen yon masisi ki te nan kay Sò Ann ki t ap swiv e sa Jimmy Danger t ap fè. Kounya la Jimmy Danger e masisi a parèt lal di Jimmy Danger sak pase la kounya la Jimmy Danger di non pa pale si w pale yap mete m deyò enben masisi a di mwen pa gen lechwa sèl bagay pou fè pou mwen Jimmy Danger la se plimen m enben Jimmy Danger te oblije plimen masisi a pou li te kapab rete kay So Ann kòm onsi toujou men malerezman pou Jimmy Danger, move chans pou Jimmy Danger, masisi a te rele Sò Ann, li te di Sò Ann sa kanmenm. Kounye a la menm, kòm ougan Senklou te toujou konn vin kay Sò Ann, ougan Senklou te pran Jimmy Danger, li ranmase Jimmy Danger. Kounye a la, Jimmy Danger te pran bato, li te vwayaje, li te al kibò, al di kote di Chili. Kounye a, pandan li t al Chili a, nan tout pakou li, nan rak bra, nan raje, nou konnen kote yo konn fè a, e nan raje a gon bagay atwòs e ki te pase Jimmy Danger. Jimmy Danger, yo te poze l 2 kesyon pandan ke li te sou wout kote li t ap travèse pou l te ka wè si l a rantre e Kanada. Yo te di Jimmy Danger, malchans pou li, li te pèdi, yo di yo ba l 2 opsyon. Swa kote w ye a, ou ba nou limen e fot moun do w, oubyen e ou ret la pou mouri. Ebyen Jimmy Danger, M pa bezwen poze nou nou pa bezwen poze m kesyon nou wè kòman bagay la ye nou wè kot Jimmy Danger ye. Sa vle di se bounda l li te bay. E kidonk, lè Jimmy Danger rive e kounye a la menm kote l ye Kanada a la, e rive Jimmy Danger rive li pa t gen papye. Men e li te jwenn a Mendel e ki t ap ba l kòb. Se Mendel chak lè k desann Kanada e Jimmy Danger k ap bay Mendel sèvis, kounye a Mendel menm ap okipe Jimmy Danger. Enben, se sa k fè menm, Jimmy Danger menm, e lè l t ale, m tande Jimmy Danger te nan gwoup avèk Gazzman, non! Jimmy Danger, lè sa a, Gazzman te fenk kite Richie. Lè sa a, Gazzman pa t a Richie ankò. Yo te divòse. Enben, kounye a la menm, Jimmy Danger se yon nèg yo te konn bay pòt tanbou. Kounye a la menm, e pandan Disip fin jwe nan yon bal a katrè di maten, E lè y ap chache Jimmy Danger nan bal la a tanbou an, Jimmy Danger ala a tanbou an. A, e pa ala a tanbou, Jimmy Danger vòlè tanbou an. Vòlè tanbou Gazzman. Ebyen, se tout istwa sa yo ke m ap rakonte nou la. Jimmy Danger s on nèg ki pa ka soufri grangou. Se sa k fè Jimmy Danger e te gon epòk li te plase a Mendel nan Kanada. Tout moun nèt konn sa. Jimmy Danger ou wè k ap pale jan l ye la pafwa. E gen kèk fwa lè w wè Jimmy Danger rete l ap ay tou dènyèman la nou wè Jimmy Danger nan yon videyo k ap fè konsa tcha tcha. Se pa fòt Jimmy Danger. Se chak fwa dat e lè l te vòlè pwason kay Sò Ann nan rive enben fò l fou. Se sa k fè Jimmy Danger nan eta sa. Jimmy Danger menm te kontakte Mazora pou l te fè lanmou avè l, men malerezman, Mazora di m ka fè tout bagay nan sosyete a, men fant dan sa a, mwen p ap bay nèg souse l, paske m pa tchitchibway. Ou konprann? Jimmy Danger ou wè k ap pale la, pa okipe l. Se sa k fè nan echenmay la, Jimmy Danger tou, lè w wè l ap fè yon ta de bagay, se volim led la k moute l. Volim led la pa vle pike, Jimmy Danger pa vle volim led la pike kè l. Se sa k fè w wè Jimmy Danger pafwa l rete l fou, ou wè l ap rele anmwey, olo, enben se sa. Se volim led la. E w ap wè nan echenmay la, gen de nèg lèd. Jimmy Danger an premye, m dezyèm. Tout moun konn sa. E Jimmy Danger gen de sèk bekàn nan zòrèy li. W ap wè Jimmy Danger gon gwo vye bout chèn e yo konn mare nan batiman yo, nan kou l. Pa lò l ye. Jimmy Danger pa konn met bon lò. Si Jimmy Danger te gen kòb, ou panse li t ap mache dòmi kay moun nan Kanada? Ou panse Jimmy Danger t ap plase a Mendel? Pa okipe Jimmy Danger, li pa sou anyen. Afè bagay Jimmy Danger ap pran pòz gwo vwal la. Ou pa wè Jimmy Danger pran pòz ap di l gon kamera ki boule oh pou 36 mil dola. Ou enben son black magic pocket ou menm pa konnen si se smokèt. Hein bon Jimmy Danger si w te gen menm gen sa menm pou te fè cho. Ou t ap fou menm. Tout moun nèt konn Jimmy Danger pa sou anyen. Pòz malfektè w pa malfektè Johnny Jimmy Danger. Son ansyen on souye. On souye! Ou wè? Jimmy Danger menm di depi yon fanm pa bouzen li p ap pran l. Se ke madanm Jimmy Danger, ou deja wè li se yon makrèl. Ou konprann? Se menm moun ki konn ap rele nan cho, nan cho e Pè Jojo yo. Tout moun konn sa.